Ou mande yon zanmi m èske fanm nan kite m, li di wi moun yo pa ansanm. Ou di fanm nan pa t sanble blaze. Sa vle di m te twò lèd pou m te gen bèl fanm sa. Se pa bèl fanm ki fè fanm. Se yon fanm ki pran tèt li, ki respekte tèt li nan sosyete a. Ki konn sa k rele fanm, ki konn kijan pou l sèvi avèk tèt li pou moun pa pale l mal, se pa nan pete chawa fè madivin. Se pa sa k fè fanm. M remake majorite fanm ki pi bèl sou Facebook yo se yo k ap fè madivin, se yo k ap fè chawa pete. Ti malerèz k ap vann chabon an plis respekte tèt li ke fanm ki sou Facebook yo jounen jodi a. Ou ala ba li gaz kanpe l di fanm nan pa t sanble m. Ou panse ke m pa t ap konnen Wallace? E men m konnen. N ap fè masisi depi lanwi dè tan pou n ka kenbe stati nou, pou n ka kenbe yon stabilite nan pale moun mal. Epi lè n kwaze avèk moun, n ap bay moun lamen, n ap bay moun akolad, mete gwo pafen, fè moun pran sant pafen nou. Epi kouri bay moun lamen, fè kòmsi pou montre moun ke nou t ap friz. N ap chanje machin sou machin pou n ka bay moun degoutans. Lè nou kwaze avèk jenn gason parèy nou nan lari, nou pran pòz n ap ba yo akolad. Epoutan se masisi n ap fè, n ap fè tout bagay. Epi lè nèg fè yon efò, nou gen yon grenn fanm nan men nou. Nou di nèg la, fanm nan pa t sanble l. Wallace, kisa m te gen avè w pou madanm mwen pa t sanble m? M pa t al nan maji. M pa t al nan masisi. M pa t al nan vòlè pou m te gen fanm sa m te genyen an. Kòm li pa t pou mwen, li pa t pou mwen, li pa t ap ret avè m. Men sa k pou ou, pa gen moun ki ka pran l. E m toujou di nou sa, mesye, pa gen moun ki jènjan sou latè. Pa gen moun ki ka pran fanm moun. Fanm nan vle ale pou l al fè chawony, li prale. Fanm nan vle ale pou l al fè vakam, li bezwen ba w konyen, l ap ba ou l. Se pa pandan fanm nan avè w la, pandan l fin marye avè w la, avè w la ke l pa ka ba w yon lòt nèg konyen sou. L ap bay nèg la konyen vitam aeternam. Ou konn konbyen fanm ki konyen madanm ou? Konbyen fanm ki konyen madanm ou Wallace? Ou konn konbyen nèg ki konyen madanm ou? Ou pa konnen. Men gen nèg ki konnen wi, men yo panse ke pa gen pi bon ke sa, yo asepte l paske yo di se pa yon pi bon m pral jwenn m reziyen m. Ou konprann? Gen nèg ki kriye nan mouchwa, gen nèg ki kriye sou Facebook, gen nèg ki kriye dèyè tonèl, gen nèg ki pran pòz se sòlda yo ye, poutan se gwo kriye pou fanm yo ye. Ou kanpe ou di zanmi m nan, fanm sa pa t merite blaze. Nou menm ankò, nou toujou ap pale atis yo mal lè yo gen yon grenn fanm nan men yo. Oh, misye pa ka atis pou l gen vye fanm sa nan men l. Oh, atis li ye pou l gen yon fanm tèt gridap nan men l. Epi lè nèg la fè yon efò, li gen yon fanm pasab miyò nan men l, nou menm n ap pase pa dèyè. Nou pran l, nou pran nimewo telefòn fanm nan. M ba l pawòl maten midi swa, nou ofri l pwogram, nou kouche l sou atis la. Epi lè nou kwaze avè m, n ap ban m akolad. Epi lè nou pase pa dèyè, lè nou kwaze avèk yon zanmi m, nou di, fanm sa pa t merite pastè Blaze. Epi Wallace ba li gaz. M okouran, m konn tout sa w di. Ou sonje lè Clark te rale zam sou ou a? Se paske ou t al pran fanm ni. Nou menm lè nou gen machin nan men nou, nou panse nou ka konyen tout fanm. Sa k fè sa, medam yo k fè sa, paske yo pa respekte tèt yo. N ap ba yo babekyou, n ap mennen yo nan tout pwogram, yo pa respekte tèt yo. Paran yo mete yo lekòl, pou n ap fè chawa pete, bikini pòdi, kawach pòdi, hein, n ap fè pijama pòdi epi n ap derespekte yo. Si gen anpil fanm ki te okouran kijan n ap pale de yo mal, anpil nan nou k ap pran pòz bòs nou sou Facebook la pou n ap pale denigre fanm mal, gen anpil fanm nou pa t ap jwenn yo pou n vire avèk yo paske se sa nou fè pi byen. Ok fè plezi avèk medam yo, fè yo kreke, e nou pap ba yo kòb pou yo fè komès. Fè yo kreke, mennen yo nan plaj, epi pale yo mal. Gen anpil fanm sou Facebook la, si yo te konn sa nou tap regle, yo pa tap griyen pye yo ban nou. Nou la sèlman, moute machin, fè masisi, desann eskanp nou devan ti blan, fè kaka, devan milat, epi nou pran pòz, n ap ke bon plas, al nan radyo, achte animatè pou non nou ka site, epi pale moun mal. Depi nèg gen yon grenn fanm nan men yo, se nan men nou pou l te ye. Wallace, ou te byen avè m. M te konn lakay ou, ou te konn vin lakay mwen. Ou kanpe ou di eleman, Madan Blaze kite l deja. Misye di wi, moun yo pa ansanm non, ou di fanm nan pa t merite Blaze. Fòk nou pa fè sa. Fòk nou pa fè sa, ti sistèm koko anba grenn sa. Gen anpil moun ki wè nou nan lari, yo wè nou nan machin, yo panse se moun nou ye. Gen anpil moun ki wè nou nan pozisyon, yo pa konnen se vit fele ti koko anba grenn nou ye, se masisi ki ban nou pozisyon. Se pa moun nou ye vre, se karaktè nou, yo mache sou zantray nou ki fè nou kenbe yon pozisyon, men se pa moun nou ye, nou pap janm moun. Jiskaske n antre anba tè. Yon nèg ki djentleman, nou pa pale gason mal. Kèlkeswa ou te wè fanm nan avèk mari l, nan eta yo te ye a, gou avèk koulè, ou pa diskite sa. Men nou menm, Depi nou gen 5 kòb nan men nou, kèlkeswa fanm nou wè se nan men nou pou l ye. Se nou k pou ap mennen, se nou k pou ap dirije. Enben Wallace ba li gaz. Nouvèl la vin jwenn mwen, zo koko kalankèt manman w. Ansyen masisi toujou masisi. Bòdègèt koye kalanbògèt, bagay la rive sou mwen. M pa t ap fini live sa pou m pa ta pase men pran w. Paske madanm mwen k pa avè m jounen jodi a, m pa konn nan ki kondisyon. Se nou menm ki ka fè. Men m di sa tou. Si yon fanm vle avèk yon nèg, yon nèg pa ka fè sa. Tripotay pa ka fè l. Fanm nan te vle ale, l ale. Men nou menm tou, se sa nou fè. Se pwazon nou simen. Se divizyon nou simen nan fwaye moun. Lè yo wè nou nan lari anba linèt, lè yo wè nou nan vit pafime, yo panse nou se moun. Lè nou nan opozisyon, n ap vire avèk milat, yo panse nou se moun. Wa sonje Klak te rale zam sou ou pou yon fanm nan al bay tripotay. Hein? Si Klak pat moun, li te ka tire w jounen jodi a la. Mwen menm m pap fò li. M pap fò li men yon lòt nèg nan pale moun mal, wap jwenn avèk zo grann ou alas ba li gaz. Ou pa gen kouy, ou pa gason, ou pa gen grenn, ou pa gen mantalite, ou pa gen kòmsi bagay ki rele gason ou pa genyen l. Wi. E pou te vini anfas mwen pou te di m sa wap di m nan, ou pat bezwen rele zanmi m nan pou di fanm nan pat merite blaze. E map fè w konnen Wallace ba li gaz, m gon fanm ki pi bèl kounya. Yon fanm ki pi bèl, Bondye voye yon lòt fanm ban mwen, paske mwen menm kè sa m genyen m pa gen kè pou m rayi. Ok, hasta la vista baby, fanm nan nou te bezwen, nou mèt pran li pat li pat li pat merite m, men Bondye te kite yon lòt, yon lòt Bib pou mwen, paske depi w gen bon kè, depi ke wap priye Bondye, depi w kwè nan tèt ou, pa gen bagay ke Bondye Bondye pa ka fè pou ou. Ok Wallace ba li gaz. Map toujou gen fanm pou vin bay tripotay. Map toujou gen fanm pou di ke fanm sa pat sanble m. Paske se nou menm ki ap fè masisi. Se nou kap koupe rache. Se nou ki gen blakawout nan men nou. Se nou ki gen dèlko nan men nou. Se nou ki gen pouvwa nan men nou. Se nou ki gen palman nan men nou. Se nou ki gen madivin nan men nou. Se nou ki gen pouvwa nan tout peyi Dayiti pou nou fè kaka, pou nou fè e defè, pou nou ka pale moun kap fè efò mal. Men Bondye nan syèl la konn kè pastè Blaze. Ou pa konn kè m. Ou wè vizaj mwen, men ou pa konn kè m. Men Bondye konnen l. M son nèg ki pozitif. Nouvèl la vin jwenn mwen Wallace ba li gaz. Ti koko anba grenn. Masisi depi la nuit des temps. Se sa ke nou pa tap janm ka mache avè m paske mwen menm m pa pase nan pòt dèyè. M pa konn bay baryè lib Wallace ba li gaz. Pran men w, respekte moun k ap fè efò, respekte moun ki pa vann dinite yo, respekte moun ki pa bay mache sou zantray yo. Lè nou nan tout nan lari, nou santi bon epi bouda nou santi kaka paske se nan bouda nou nou konyen. Mesye, pa fè sa. Respekte moun k ap fè efò. Ou panse m pa t ap konn nouvèl la? Men menm se pa de konplo yo fè pou m te pèdi fanm sa, m te konnen. M konnen gen anpil nèg ki t ap konplote sou mwen. Men m te rete, m di bagay y ap vin jwenn mwen grenn pa grenn. Se vini y ap vini toujou, y ap vini. Lè w kwaze avèk nèg nan lari, ou fè l fè konesans avèk madanm ou, l ap gade l de la tèt o pye, l ap di w gon bèl fanm, manti. Se tripotay ki gentan ap bay. Si lanati pa pou ou, fanm ki nan men w lan, li pa respekte tèt li, telefòn gentan bay, epi sa w tande a, fwaye w gate. Gen anpil maryaj ki te ka rete, se paske fanm nan pa respekte tèt li. Si w te konnen nèg la te ba w bag, lè w nèg rele w, li di w tèl bagay, w di non, je suis marié. Si m te konn fè chawa, m pa fè chawa ankò, si w nèg antre legliz avè m, se paske li bezwen ban m yon lòt direksyon. M te yon bouzen, m pa bouzen ankò, kounye a m antre, m gen yon nèg. Si m ap fè bouzen, m p ap marye. Si m ap fè chawa pete, m pa ka marye. Medam bò isit, tant yo marye, tant yo fè madivin, tant yo marye, tant yo fè chawa pete. Se nou menm ki bay anpil nèg. Ou wè lòt nèg si se mawozo, se paske n pa fè respè yo. Gen anpil nèg ki fè efò avèk madanm yo. Gen anpil fanm ki fè efò avèk nèg yo. Men anpil nan nou, se kraze n ap kraze fwaye. Wala t ba li gaz ou te byen avè m. Ou sonje m kanal Laplèn, nan pil kay ke ou gen Laplèn yo. Ou sonje ou konn vin lakay mwen nan 40 B. Epòk sa pastè Blaze t ap mennen. Ou te toujou vin lakay mwen. Men jounen jodi a, mwen gen pwoblèm. Premye moun k ap mete, k ap ri nan malè m se ou menm. Men Bondye ban m fòs pou m kenbe fanmi m, ankadre m. Pou m toujou rete pastè Blaze. Oh fanm nan kite misye. Zanmi an di l kite l wi. Li di ah fanm sa pa t sanble pastè Blaze. Se pa bote ki fè moun. Se jan anndan w ye. Se jan w ye. Se jan w vann tèt ou. Anpil fanm ki sou Facebook la yo bèl deyò men yo pa bèl anndan. Ou pa se fo bouda y ap fè, fo plim je douko. Se sa k moun nan. M pa bezwen moun. E gras a Dye m ap di w alas ba li gaz. Lanati ban m yon bèl fanm ankò. E fanm sa pi senp. Pi senp. M konnen se tripotay nou ye, trè byento n ap konnen l. Nou bezwen konnen l, n ap konnen l. Paske se atis m ye, yo di atis pa gen vi kache. N ap konnen l trè byento pou n pale kaka pou n di l pa sanble m ankò. Pandan ke n ap fè masisi, y ap foure bati yo anndan mouda nou, epi n ap pale moun mal. Olye pou n ta pale tèt nou mal, n ap pale moun k ap fè efò mal. Poukisa w pa di valè gason leve nan Pòtoprens? Valè bati yo foure anba mouda w Wallace? Valè fè cho, valè fanm nèg ou pran, valè make yo make tire w. Olye se pastè Blaze pou vin pale mal. Wallace Bali gaz, m konn tande w ap site non w nan tout radyo, m te gen respè pou ou, m pa genyen l pou ou ankò, m retire l, paske ou pale mal. M pa t ap janm pale w mal. Paske m te respekte w. Madanm ou respekte m anpil, madanm ou renmen m anpil, lè m vin lakay ou, madanm ou kòm, kòmsi dan l tou ouvè pou l ap bay blag avè m. E ou ap di m fanm nan pa t mi, mi, èske m te ka di fanm ou an pa merite w? Eh frekan m ta frekan, m pa ka di bagay konsa. M pa konn pa ki filo te gen madanm ou. M pa byen konn si se nan maji, se nan mistik, m pa byen konnen. Depi w te gen fanm ou e fanm ou li ye. M pa gen le dwa pou m pale l mal, menm si e te sè m li ye. Paske sè m nan fò l te gen yon moun nan vi l. Menm si se te matant mwen, yon kouzin mwen ki te nan men w. Ki mele m. Se vi pa w avèk sè m nan. Se vi pa w avèk kouzin mwen. M pa gen ni le dwa pou m al pase pa dèyè pou m di kouzin mwen, sè m nan pa sanble w. Paske anndan bagay sa yo konn gen gwo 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 bagay ladan l. Sè konn touye frè poutèt mari yo. E mari yo. Wi. Pou n pran pwazon menm. Bagay sa yo pa rantre ladan l. Lè yo wè nou nan lari Pòtoprens, olye pou n ede moun, se detwi n ap detwi moun. Nou wè m nan lari, nou wè m toujou a pye, nou panse ke m t ap fini, nou panse m t ap mouri. Apre lè fanm nan fin kite m nan, nou panse ke m ta pral pann tèt mwen. Non, fanmi m di se pa sa. Bondye di se pa sa. Misye pa gen move.